Bonjou, bonswa tout moun, sa depan a kilè wap gade videyo sa. Mwen di w byenveni sou chanèl nou an ki est Les Trois Sisters. Comme vous pouvez le voir, les autres filles ne sont pas avec moi. Paske mwen pote yon ti istwa pou nou. Èske nou pare pou istwa a? Ou kwè nou pare? Allons-y. Istwa mwen pote pou nou an, se yon istwa zanmi m yo m pap jamè, jamè, jamè bliye nan vi m. Istwa sa zanmi m yo, se lè mwen te lekòl. Mwen sonje mwen te lekòl, mwen te petèt nan katriyèm, twazyèm ou katriyèm ane. E ke Neftali te gen yon pakèt bann zanmi l k ap chache l kont. Y ap chache Neftali kont, y ap chache Neftali kont. Pou yo goumen avèk Neftali. Men chak lè y ap chache Neftali kont, Neftali li menm se te yon ti kòk batay lekòl. Tèlman l te, lè y ap chache l kont, li pa kite moun ap chache l kont, se plonje l ka plonje, l ap plonje. Mwen menm, zanmi m, mwen te toujou avèk gwoup zanmi pa m yo, e ke m konnen Neftali ka defann tèt li, donk mwen just kite li epi m avèk zanmi pa m yo. Epi mwen sonje jou sa, kote ke nou ap soti lekòl e ke medam yo ap chache Neftali kont. Mwen menm mwen jis kontinye ap mache, mwen mache pou nou antre lakay, mwen kite l dèyè avèk gwoup zanmi l yo. Se pandan ke mwen ap mache, epi m tande anpil bri dèyè m nan, e ti dife volan, e kiyès k ap vole sou lòt avan, nananana, nou konnen, nou konnen kijan elèv lekòl ye. Kounye a, m gon zanmi m, yon ti zanmi m ki tèk tèk tou, m p ap bay non l, li tèk tèk tou, li di konsa, o, Roland, sa k ap pase konsa? Fò n kanpe pou n tann zen sa, fò n kanpe pou n tann zen an. Kounye a, vrèman vre, lè n kanpe pou n tann zen an, pou n wè kiyès ki pral goumen sa, e lè m voye je m, m wè se Neftali ki pral goumen. E! Tifi ap mache anba bouch Neftali. Neftali ap bagay. Lè sa, m gen ti frè m nan ki te ansanm avèk nou tou. Pandan ke tifi ap mache anba bouch Neftali tou sa, men Neftali li menm, genlè l pa t sou goumen lè sa. Epi, se kote, se la tifi an di yon move mo nan manman Neftali. Nan manman m tou. Mezanmi, m gade m wè ti frè m nan ki te bò kote m nan alepòk, ti frè m nan te kapab gen 6 an petèt. M gade m wè ki te bò kote m nan, e mwen, ti frè m nan boule vole sou tifi an, li di, pa pran sa manman m, pa pran sa manman m. Kote ti frè m nan vole sou tifi a, tifi a li menm. Fi an pouse li. Mezanmi, nou tout, nou di, e, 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 sa pa pase konsa. Gade mwen zanmi m yo plonje sou lòt gwoup e medam ki te avèk tifi an. Neftali li menm plonje sou yon lòt. Mwen menm, kiyès m pran se tifi a m pran. Fò ta di mwen tifi an t ap chache kont. Se tifi a m pran, mezanmi, nou tonbe. Wi mwen menm se tifi an m pran hee nou tonbe goumen mezanmi nou tonbe goumen mwen menm ki pa konn goumen m foure tèt mwen anba vant tifi an m ap bal kout pye anba ti vant men tifi an li menm ap krabinen po do m kounyè la arive yon moman tifi an lage m nan yon li lage m nan yon kanivo plen dlo santi. Men, m te fè yon zòk sou tifi a. M blese li la, san l sot deyò, se sa k fè m te santi m gen yon viktwa sou tifi a paske san l te soti. Kounye a lè tifi a lage m nan yon kanivo, men kote ke nou t ap goumen an, se te bò magazen parenn Neftali. Kounye a se pandan ke m nan kanivo an, epi tout lòt timoun yo ap goumen, M gade m wè parenn Neftali k ap kouri vini, k ap mande sa k genyen, sa k genyen, tout lòt timoun yo gentan degèpi yo, mwen podyab mwen m nan kanivo a. M pa t ka degèpi m. Kounye a la, m wè parenn Neftali rale sentiwon l pou li di konsa, an, yo voye nou lekòl, a inifòm lekòl sou nou, nou nan lari n ap goumen, nanananana. Kounye a la, M di non, e pa mwen menm ki t ap goumen an non. M di se Neftali yo t ap chache kont. Tou sa, kounye a parenn Neftali di konsa, non kote Neftali? Neftali pa menm la menm nan. Kote l se tèlman poutèt tout lòt timoun yo gentan degèpi yo epi sèl mwen k rete podyab mwen. Parenn Neftali pran m, lòt timoun yo gentan rive la, Neftali gentan rive lakay, tout timoun yo gentan lakay yo. Se kote ke parenn Neftali pran m, li mennen m lakay. Lòske li mennen m lakay pou l ap eksplike manman m ke m sot goumen. Mwen m di, mwen m di konsa, mwen m byen kontan ti goumen an, wi, sèt li ban m, li bat mwen men m met san l deyò. M di m met san l deyò, m met san l deyò. Men timoun, ou konn sa k pi bèl nan istwa a? Se paske manman tifi a avèk manman m nan menm koral legliz. Kounye a la, Paran yo ap chache, o wi, fòk gen rekonsilyasyon. M di non, pa ka gen rekonsilyasyon. Li bat mwen, sanm pa deyò, men li menm sanl deyò. Hein, m di pa ka gen rekonsilyasyon. Tout kou sa yo m sot pran, m pa konn konbyen san k kaye anndan m pou gen rekonsilyasyon. M di non, pa ka gen rekonsilyasyon, mezanmi m yo. Donk, pa t janm gen rekonsilyasyon. M pa konn si Nephtalie te retounen zanmi avèk ti pitit la, men bò kote pa m, pa t janm gen rekonsilyasyon e lòt zanmi m yo te toujou di, n ap fè zòk sou tifi an, tout kou l te ban m yo fò nou te remèt li. Men malerezman, m te gentan kite lekòl la, nou pa t gentan remèt ti pitit la kou yo. Kisa ke mwen tire nan istwa sa zanmi m yo? Pa janm al goumen pou moun! Goumen pou tèt ou. Pa janm al goumen pou moun. Paske se ou menm k ap pran zòk. Donk, zanmi m yo, se la ke mwen mete fen avèk istwa sa. Si ke nou te renmen l, si ke nou griyen dan nou, si ke nou pran bon ti plezi nan tande ti istwa sa, nou konn kisa pou nou fè, abòne, like e pataje videyo a. E pa bliye Lage yon kòmantè pou nou, pou nou konnen kisa ke ou panse de videyo a. Mwah!